moun sa yo, se avèk yo apot Jak ap pale, li di w wè bagay sa yo, richès sa yo, yo pral leve kont ou an temwayaj, e lè yo leve an temwayaj kont ou, y ap tounen yon dife devoran pou yo devore chè w. Se sa k ap rive la pou le moman wi. Tout moun ap swiv sa k ap pase pou le moman dans le monde. Paske kounye a lajan vin pa sèvi moun nan, moun nan te mèt rich li posede sesi sela, sa pa sèvi l anyen ke se yon sachè nwa yo ba li, oubyen yon sachè blan. Sa vle di pa gen tan pou yo antere moun ankò fè antèman ni mete sèkèy. Se sesi depi maladi a pran w, se li kouri avè w, lajan pa sèvi w anyen. Se sa ki fè. Kisa apot Jak di yo? Li di yo, yo mèt kriye pito. Olye yo rejwi, kriye pito. Paske lè w. Bonswa tout moun kòman nou ye mwen espere ke nou anfòm pou mwen bò kote pa mwen anfòm avèk Jezi jodi a m pote yon lòt ti video pou nou nou kwè sa pa rapò avèk tit lan avan menm ke nou rive pi lwen nan video a se yon plezi pou mwen pou m di mèsi avèk chak grenn nan nou ki abòne avèk chanèl la ki kite yon kòmantè pou mwen mwen di mèsi e byenveni tou avèk ou menm ki fèk tonbe sou video sa se video sa ki rezon pou al fèw abòne pa bliye si w poko fè sa Abòne, kite yon kòmantè pou mwen, bay videyo a yon like si w te renmen l, epi tou pa bliye kòmante pou di m sa w panse de videyo a. M panse videyo a jodi a nou wè sa kisa li ye, nou pral montre nou yon ti sèvis ke nou fè, nou pral envite nou ansanm avèk nou, ann fè ti, ann priye ansanm avèk nou, ann tande klima, n ap wè kòman nou fè sèvis yo, nou fè sèvis yo lakay nou pa rete chita. Ok mes amours se konsa nou fè l, pa bliye tou si w poko swiv mwen sou Instagram fè sa li a e Maman d'amour. Epi tou chanèl li a ede m fèl rive avèk 1000 abòne ki se baby Lia ok mes amours. M prale baw plima a kounya nou ka wèm konsa deja paske mwen menm avèk plima nou ap wèm mwen lage yon videyo deja mwen menm avèk plima te pote pou nou epi pandan nou fin filme videyo an li te nan lè sèvis nou toujou fè m te toujou di nou ke nou fè yon sèvis chak chak swa chak aprè midi nou fè sèvis de 6 è pou 8 è 30 ou 9 è di swa so kounya m prale plima te sot lakay la nou t ap filme videyo a kounya mwen pral jwenn yo nan sèvis lotbò a se mwen menm plima avèk ti sè m nan Fafa Lovely avèk sè Liya se nou menm ki fè sèvis lan gon vwazen konn vini tou nou prale kounya ansanm avèk yo. Yo gentan ale m ka jwenn yo kòmanse men sa m jwenn nan ma filme l pou nou e pou m ka pou n ka wè kòman nou fè ti bout sèvis yo paske nou konnen tout moun nan karantèn pa gen moun ki al legliz tout legliz fèmen tout bagay e sa k fè nou menm nou chwazi pou nou pa rete chita nou chwazi nou priye Bondye plima nou konnen plima chwazi fè sèvis la nou menm nou patisipe. Plima chwazi priye ok menm nou se nou patisipe ansanm avèk li paske plima pa rete san priye nou wè se li bon nesesè paske pa gen moun ki ka viv san lapriyè nou chwazi ansanm avèk li so ann ale avèk mwen nenpòt sa m jwenn map fè nou wèl Lia n ale Lia. L'avant-goût du ciel béni, né de l'Esprit, baptisé de feu. C'est mon cantique, Alléluia, je chante à sa gloire, gloire, Alléluia, gloire au Sauveur, gloire éternelle à mon Rédempteur. Quelle assurance, je suis joyeux, déjà mon nom est écrit aux cieux. L'amour céleste remplit mon cœur, depuis mon abandon au Sauveur. C'est mon cantique, c'est mon histoire. Alléluia, je chante à sa gloire. Gloire, Alléluia, gloire au Sauveur. Gloire éternelle à mon Rédempteur. Qu'elle a délivré, se ou k Sovè m k ape kenbe. Okenn lòt plas pa. ka kache. Okenn lòt non p ap delivre. Moun ki chwazi lòt direksyon soufri, peri san remisyon. Jezi, se ou ki delivre m, se ou Sovè m k ape kenbe m. Jezi, se ou. Fèmen zye, ouvri lòt bò. Jezi, se ou ki delivre m, se ou Sovè m k ape kenbe m. Jezi, se ou ki delivre m, se ou Sovè m k ape kenbe m. Jezi, se ou ki delivre m, se ou Sovè m k ape kenbe m. Jezi, se ou ki delivre m, se ou Sovè m k ape kenbe m. Senyè, ou vrèman gran, ou vrèman bon, ou vrèman presye, ou vrèman mèvèye, ou vrèman san parèy. Pa gen tankou w, p ap janm gen tankou w, Senyè. Kenbe men nou, bon Papa, ba nou fòs, ba nou kouraj pou nou kapab kontinye sèvi w, retire tout sa k pa bon. Desizyon ki se garanti pou nanm nou, Senyè Dye. Mwen remèt lavi chak timoun yo ba ou lavi. Sè Lia, Sè Lovely, Senyè Dye, Frè Nènè, Yvon, Jezi Kris, Frè Wagner, Norman, Senyè Naïka, yo tout kote, o Senyè, m ap mande w touche yo a la repantans, Senyè Dye, paske w pa ta swete okenn moun pèdi, men tout plan w se pou tout moun te kapab vini a la repantans, Senyè Dye. Mwen remèt lavi yo devan w, m ap mande w fè yo gras, Senyè, ban mwen fòs, ban mwen pouvwa, ban mwen otorite, pou mwen kapab kontinye avanse avèk ou. Tout lavi m se pou ou, tout lavi m pou m sèvi w, tout lavi m pou m adore w, tout lavi m pou m ba w glwa. E mwen konnen o non de Jezi Kris, san w kapab rantre nan venn mwen, kapab pirifye lavi m e sanktifye m, retire tout sa k pa bon nan mwen, pou m kapab kontinye sèvi w Jezi. Mwen konnen Senyè Dye w kapab blanchi m, ou kapab netwaye m. Toutotan m rete nan pye w Senyè Dye, gen gras lakay ou, gen favè, gen mizèrikòd lakay ou Senyè. Mwen konnen san ou kapab transfòme lavi mwen. Lanmou ou kapab rive chanje m, kapab rive konvèti m, Senyè. Pa kite m, pa abandone m, bon Papa. Mwen fè lwanj ou pou tout sa w ye nan lavi mwen. Mwen ba ou glwa, m di w mèsi. Au nom du Seigneur Jésus-Christ, à toi seul, Père, soit la gloire au siècle des siècles. Merci Jésus. Amen. Tout bonè mwen nan Jezi Kris, Kris pou mwen, Kris pou mwen. San Jezi mwen pa gen lavi, Kris pou mwen. Se li ki wa m, li se sovè m, se se tout bagay nan lavi. Mwen p ap kriye, mwen p ap kouri, Kris pou mwen, Kris pou mwen, alelouya, Kris pou mwen, Kris pou mwen, alelouya, Kris pou mwen, Kris pou mwen. Lè n ap mache ak Dye, nan limyè pawòl li, ki bèl glwa li voye sou kote nou, e a tout moun ki obeyi kwè, obeyi kwè, obeyi kwè. Se tout sa pou nou fè, pou n kontan nan Jezi, se pou n obeyi kwè. Konsa nan prezans li, n a chita nan pye li, pou nou va mache nan wout avè l. Sa li. Senyè Bondye, mwen vle lavi m ka ranpli ak lwanj. Nan tout sa m ye ak tout sa m fè, plen ou tankou lèzanj, tankou lèzanj. Lè ou tankou lèzanj, lè ou tankou lèzanj, nan tout sa m ye ak tout sa m fè, plen ou tankou lèzanj. Se pa sèlman louwanj kè mwen ni. sèl ma louwanj fè. Mwen mande ou ede m ofri louwanj ou a tout kè m, a tout kè m. Louwanj ou a tout kè m, louwanj ou a tout kè m. Mwen mande ou ede m ofri louwanj ou a tout kè m. Amèn, nou pa prale twò lwen aswè a, paske nou te kòmanse sèvis la two ta. Nou pral li yon vèsè pou nou kapab mete fen avèk sèvis la. Nou pral gade nan Jak, nan Jak chapitre 5, vèsè premye. Ki sa l di? Li di, À vous maintenant riches, pleurez et gémissez à cause des malheurs qui viendront sur vous. Vos richesses sont pourries et vos vêtements sont rongés par la teille, par les teilles. Vos richesses sont pourries et vos vêtements sont rongés par les teilles. Votre or et votre argent sont rouillés, et leur rouille s'élèvera en témoignage contre vous, et dévorera vos chairs comme un feu. Vous avez amassé des trésors dans les derniers jours. Voici le salaire des ouvriers qui ont moissonné vos champs et dont vous les avez frustrés, criaient. Les cris des moissonneurs sont parvenus jusqu'aux oreilles du Seigneur des armées. Vous avez vécu sur la terre dans les voluptés et dans les délices. Vous avez rassasié vos cœurs au jour du carnage. Vous avez condamné, vous avez tué le juste qui ne vous a pas résisté. Kisa nou wè, apot Jak t ap pale avèk les riches nan lè pa l la, oubyen nou kapab di nan dènye tan, rich ki nan dènye tan yo. Li di yo konsa, À vous maintenant riches, pleurez et gémissez à cause des malheurs qui viendront sur vous. Nou konnen Jezi Kris t ap pale avèk yon mesye ki te vini wè li pandan yo t ap pale. Epi Jezi Kris t ap poze l yon pakèt kesyon, li t ap reponn yo. Li te di, Èske w respekte lè 10 kòmandman? Li t ap di wi. Epi imedyatman, Jezi Kris te di l, Ebyen, si w fè tout sa w di yo, ou gentan toupre pou w sove. Men l te di l, gen yon bagay ou te rete pou fè. Li te di l konsa, Al vann tout sa w genyen, epi pou w kapab pataje yo bay pòv. Apre sa, w a genyen yon richès nan syèl la inepwizab. Akoz de sa Jezi Kris te di l la, yo di w nonm sa a te vire tou tris. Li te retounen paske lè yon moun. Men ki sa apot Jak di, À vous maintenant riches, pleurez et gémissez à cause des malheurs qui viendront sur vous. Sitou pou le moman n ap gade kòman menm lè w gen lajan, menm lè w pa gen lajan, nou wè kòman bagay sa prèske pa sèvi moun yo anyen. Paske sa pa anpeche ke moun nan yo pa gen tan fè. S'élèvera en témoignage contre vous et dévorera vos chairs comme un feu. Vous avez amassé des trésors dans les derniers jours. Voici le salaire des ouvriers qui ont moissonné vos champs et dont vous les avez frustrés. Criez, et les cris des moissonneurs sont parvenus jusqu'aux oreilles du Seigneur des armées. Sa vle di, gen anpil moun, y ap ranmase, y ap pran tout sa yo jwenn sou pakou yo. Yo pa nan reflechi avèk pou kiyès m ap ranmase yo, kisa sa pral sèvi m, kisa sa pral koute m, èske mwen gen yon wout m pral fè ansanm avèk yo. Pèsonn lòm pa mete sa nan tèt yo, paske tout lòm kounye a yo pa nan chèche Bondye, tout moun se chèche lajan, chèche genyen des choses de ce monde ki p ap sèvi yo anyen. Se vre ou kapab gen lajan, mwen konnen sa, li enpòtan lè w gen lajan, ou kapab reponn avèk bezwen w, men Jezi Kris, kote apot Jak t ap pale la, li t ap pale avèk les riches De nos jours, moun ki rich la li menm, li pa konn afè mizerab, menm moun k ap travay lakay li, ou p ap peye. Moun ki rich la li menm, li toujou la pou l fè abi, toutotan l wè l te ka peze moun, li t ap kontinye fè sa. Moun ki rich la, li p ap fè moun kado, menm 50 goud, li wè sa twòp, li wè sa, li gentan gen bidjè, si l pa t gen bidjè pou l te retire l, li p ap retire l. Moun sa yo, se avèk yo apot Jak ap pale, li di w wè bagay sa yo, richès sa yo, yo pral leve kont ou an temwayaj, e lè yo leve an temwayaj kont ou, y ap tounen yon dife devoran pou yo devore chè w. Se sa k ap rive la pou le moman wi. Tout moun ap swiv sa k ap pase pou le moman dans le monde. Paske kounye a lajan vin pa sèvi moun nan, moun nan te mèt rich, li posede sesi sela, sa pa sèvi l anyen, ke se yon sachè nwa yo ba li, oubyen yon sachè blan. Sa vle di pa gen tan pou yo antere moun ankò, fè antèman, ni mete sèkèy. Se sesi, depi maladi a pran w, se li kouri avè w, lajan pa sèvi w anyen. Se sa ki fè. Kisa apot Jak di yo? Li di yo, yo mèt kriye pito. Olye yo rejwi, kriye pito. Paske lè yon moun li menm se les biens du monde l ap chèche, li meprize Bondye, li pa gen tan pou l chèche Bondye. Lè se les biens de ce monde w ap chèche, ou pa gen tan pou chèche Bondye, ou pa nan afè lavi etènèl. Ni byen w nan, ni lò w, ni dyaman, tout sa w posede, konbyen machin, konbyen kay la. Ok mes amours sèvis lan fini kounya nou fini m pat pran tout bagay paske telefòn mwen dichaj li epi tou li m pat filme tout bagay yo nèt paske video a tap long epi telefòn nan dichaj son ti kras e ouvè m eseye ouvèl la pou m ka di nou nou fin fè tout bagay nou fini men nou pa m jis rive nan m pa menm fin pran tout prèch la m pa menm filme tout. E aprè sa nou pa pran kont nou tap bay benediksyon anyen paske telefòn nan dichaj. Kounye a nou prale lakay nou. Lia se kouche l te vin kouche. Men sè Plima nou fini. Sè Lovely, sè Fafa gentan ale li menm. E ya se la nou te mete fen. Enjoy li, kite yon kòmantè pou nou. Epi tou abòne avèk chanèl la si w poko abòne, like li. Epi tou pataje video sa, nap wè ankò nan yon lòt video. Gras Bondye avè nou tout. Bondye Dieu vous bénisse. Amen.